Zanmi m, yon don rete yon don. Anpil nan nou pran nan anana pou Sizàn. Pou ki rezon? Nou sèlman wè yon moun sou entènèt li bay tèt li non bèje oubyen yon pwofèt, nou just pote boure pa emosyon. Anpil nan nou dans la communauté haïtienne, nou chwazi pa emosyon e se nan tout bagay. Jounen jodi a gen anpil legliz k ap goumen youn ak lòt. Anpil byeneme, entèl se pou tèl gwoup frè, entèl se pou tèl gwoup sè. Donk se yon galimatcha ke pèsonn moun pa prè pou mete ola. Jodi a, m vle prezante w 5 don. Premye don an se apot. Kisa apot lan fè? Apot lan se moun ki poze fondasyon legliz la. Anndan asanble a pa dwe sèlman genyen yon pastè. Dwe genyen 5 don ministeryèl sa yo. Lè 5 don ministeryèl sa yo prezan anndan asanble an, ebyen tout pitit asanble sa a, yo jwenn ase de lèt ki pou manbre yo espirityèlman. Èske legliz yo se sa yo fè? Yo pa bay sa enpòtans paske se sa k fè yo plis alèz pou ap plede goumen maten, midi e swa sou rezo a. Pou tout moun ki apèn aksepte Lesenyè Jezi Kris kòm Sovè pèsonèl yo, kòm Mèt yo, kòm Senyè yo, m ap mande w pou rejwenn mwen atravè emisyon sa a, paske m ap ede w konprann lè preliminè pou ke nou kapab avanse anvan n al touche lè mistè. Apot la se moun ki plante legliz la, selon 1 Korentyen chapitre 3 vèsè 10. Se moun ki mete fondasyon legliz la, se moun ki mete legliz la kanpe, se moun ki mete premye pyon legliz la, oubyen premyè pyè pou rive konstwi legliz la. Alò m di legliz nan yon tèm pou w ka konprann li pi fasil. Kisa apot la fè reyèlman? Apot la enplante legliz la. Apot la li etabli yon vizyon ki klè ke tout moun konprann. Apot la korije baz doktrinal yo. Sa di yon legliz pa ka kwè ke Jezi se Senyè jodi an, epi demen maten pou l kwè ke Jezi se yon ti Bondye. Legliz la ap repete ke le Senyè Jezi Kris te di, Moi et mon Père nous sommes un. Epi demen maten, legliz, menm legliz sa ap pale w de Pè, Fis, le Sentespri. L ap pale w de yon Dye trinitè. Donk sa se travay apot la pou definir egzakteman baz doktrinal legliz la chita sou li an. E apot la tou, li òganize èv Bondye yo anndan tanp lan. Sètadi, li toujou gen vizyon global pou asanble a. Poukisa apot la kòm yon don li enpòtan anndan legliz la? Ebyen, li ede nouvo batize yo konprann fondasyon kote yo mete fwa yo, paske ou pa ka gen yon fwa ki vasiye, tanto lagoch, tanto ladwat, non. Sa evite w pran nan fos doktrin e sa ede w kanpe sou yon wòk solid. Sa vle di, si pa gen yon apot anndan yon asanble, definitivman asanble sa a, l ap nan konfizyon doktrinal kategorikman. E tout moun ap ka wè ke legliz lan dezòganize, kwayan yo enstab, se yon galimatcha. Kounye a nou pral kòmanse vin legliz pa woutin, se pa paske nou vini pou nou grandir dans la foi, men pwiske se la m te konn abitye ale, m santi m konfòtab la, ban m kontinye ale. E pwen sansib a chak grenn don, se nou dwe fè anpil atansyon pou nou wè èske apot sa a se yon apot ki renmen pou moun ba l glwa. Se sèl Bondye pou nou onore, se pou nou adore. Ou ka onore yon moun wi, men se sèlman Letènèl dèzame pou nou adore. Depi w wè se yon moun ki renmen yo leve l anlè, gen yon pwoblèm. Gen de apot, menm yon vèsè l pa konn kote pou l jwenn li nan Bib la. Fò nou fè anpil atansyon pou verifye bagay sa yo. Paske Labib èl menm di, Pa ajoute fwa a tout espri. Dezyèm eleman ke n ap jwenn kòm dezyèm don, se le pwofèt. Pwofèt lan, se li menm ki revele alinyeman Bondye yo pou legliz la. Nan 1 Korentyen chapitre 14 vèsè 3. Kisa pwofèt la fè menm? Pwofèt lan, li transmèt mesaj ki enspire pa Bondye yo a pèp lan. Li korije deriv k ap fèt anndan legliz lan. Donk, yon pwofèt se la bouche parlée de Dieu. Vin di a legliz lan egzakteman sa Bondye di l pou l di. Yon pwofèt pa ka vin pwofetize si Dye pa revele l dè choz. Sa a pral on deriv total kote tout moun ap kwè dan dè mansonj òganize. Pwofèt la tou, Dye ap itilize l nan fason, si gen bagay k ap fèt ki kache anndan an, tanp lan, ebyen Dye ap revele yo avè l. Donk, li la pou l revele dè choz ki kache. Li la pou l mennen legliz lan nan volonte pafèt de Dye. Sa se le rôle d'un prophète. Sètadi, dezyèm moun sa a, ou menm ki fèk aksepte Kris nan legliz kote w ye an, ou dwe mande pastè an pou dezyèm moun sa a. Fò pastè a ka prezante w pwofèt lan, fò l ka prezante w apot lan, fò l ka prezante w tout lòt sa m pral site la yo. Li enpòtan pou nou fè fas avèk pwofèt lan anndan asanble an, paske se li menm k ap ede m rete alinye avèk la volonté parfaite de Dieu, l ap ede m tou resevwa direksyon e koreksyon de la part de Dieu pou m mache pi byen chak jou dans l'obéissance, disiplin ak respè. E pwofèt lan tou ap ede m pou ke disèneman m kapab rive devlope. Si toutfwa ou pa ta jwenn don sa a ki se pwofèt la anndan asanble an, ebyen pral genyen yon avègleman espirityèl k ap tonbe sou pèp lan, pral genyen desizyon k ap toujou pran san okenn direksyon, ebyen pral gen sa k rele lastagnasyon anndan asanble sa a. Nan 1 Tesalonisyen chapitre 5 vèsè 21, li di egzamine toutes choses, sa vle di nou pa dwe depann inikman de yon pwofèt, paske nou dwe gen pwòp kapasite pa nou pou nou kominike avèk le Senyè Jezi Kris, ok. Twazyèm eleman an se evanjelis lan. Evanjelis lan li menm li etann wayòm Bondye a. Nan 2 Timote chapitre 4 vèsè 5, se la a w ap pi byen konprann si w pran yon ti tan pou w li yo. L ap fè travay yon evanjelis, travay yon minis de levanjil. Minis sa a, li gen pou misyon ale preche. Li fè Matye 28, li fè Mak chapitre 16. Wòl li se preche levanjil prè e lwen. Toujou travay pou l atire nanm pou Jezikri, pou ke moun sa yo, lè yo tande mesaj yo, yo kapab vini nan asanble an pou pran batèm yo e pou mache dans l'enseignement de la parole. Evanjelis lan, se wòl li pou l kreye des réveils spirituels, des croisades, pou ke legliz lan kapab toujou genyen e des brebis. Paske, ekoute, yon legliz dwe sèvi kòm yon twoupo. Pastè an devni bèje w. Ou ka konprann sa si w pran ti tan pou li Jan chapitre 10. Sa ki etone m, se ke mwen konn ap tande de byeneme k ap pale, ki se de dirijan de asanble, nou pa bezwen evanjelis la non, paske evanjelis ap vin kraze legliz la nan men nou. Se tout sa k ede m konprann Oze chapitre 4 vèsè 6, Mon peuple périt faute de connaissance. Avèk levanjelis anndan asanble an, li ede n pou n kapab konprann misyon nou, li ede n soti osi dan lapè e pou nou kapab rive pataje fwa nou avèk zanmi e avèk fanmi, ikonpri menm moun ke nou pa rekonèt. San levanjelizasyon, legliz lan fèmen kategorikman, p ap gen okenn enpak pozitif. Donk, n ap make pa sur plas. Katriyèm pwen ke n ap wè ansanm, se le pastè. Pastè an, se li menm ki pran swen tout legliz la, tout twoupo a, paske li se bèje a. Nan Jan chapitre 10 vèsè 11, bon bèje an, li bay vi l pou brebi yo. Mwen m toujou poze kesyon pou m mande kòman on nèg ki di li se pastè yon asanble, li santi l konfòtab ase pou l pa konnen non pèsonn moun ki nan asanble a aprè ti gwoup ke l chwazi a. Sa a se yon wonte li ye. Tout legliz la, si gen 500 mil moun, pastè a dwe an kontak ak tout 500 mil moun sa a, paske nanm moun sa yo lan men l pou l pèt yo. E se sa k fè li obligatwa pou tout bèje pran jenou yo pou toujou ap priye, paske gen de ka k ap toujou repete anndan asanble a. Donk, kounye a, di m ou se yon moun ki plis ret sou telefòn ou, ki plis ret nan biwo w, san ke w pa sou jenou w. Lè yon moun reprezante devan w avèk yon sitiyasyon, avèk yon ka difisil nan men l, se choute w ap choute l, paske w pa t prepare pou sa. Depi w pral nan batay zanmi, fò w deja prepare. Gon seri de pastè tou, byeneme a pran randevou sou randevou. Pastè a pa gon telefòn pèsòn moun ka reach out to li, li just ap regle afè grandon l. Mesye, pito n te fè lekòl. Epi m ap di w sa tou, depi w wè se nan yon asanble konsa w ye w pa ka gen kontak dirèk avèk pastè w lan, kite asanble sa. Yo pa gen anyen espirityèl y ap jere pou ou. M ka konprann yo mete de gwoup disponib, men pastè an, fò m pale avè l menm, fò m tande vwa l, fò m wè pastè m nan, kilès pastè m nan ye, fò m ka pale de konpòteman l, fò m ka pale de atitid li, fò m ka pale, ou konprann, de pèsonalite pastè m nan. Se pastè m ou ye. Ou kòman w t ap santi w si chak fwa w priye pou yon bagay, ou pa janm jwenn repons? Ebyen se de mèm, lè yon pastè pa janm bay posibilite pou fidèl li rankontre avè l, se kòmsi l t ap priye Bondye, Bondye pa t janm reponn li wi. Dieu soit loué Jezi Kris pa fè menm jan avè n mesye. Pou ki rezon li enpòtan, paske pastè an wòl li, li dwe akonpanye kwayan yo, li dwe tande yo, li dwe konseye yo, li dwe pwoteje yo kont danje. Li dwe ede yo dan lè moman difisil. Se wòl pastè an sa. Tout atis ou ka fè l lè w fin gen kontak dirèk avèk asanble w la. Lè tout moun gen aksè avèk ou, lè sa a, ou ka mache fè atis. Pou di wi, m renmen pèp mwen an, pèp mwen an renmen m. Epi, gen pastè, lè l konnen pèp li an, li ka fè djòlè, zanmi, li ka fè atis, paske l konnen Li gon chouchou ki se pèp li an e pèp la konnen yo gon chouchou ki se pastè an. Paske li akonpli tach li kòmsadwa. Li enpòtan pou fidèl yo gen kontak avèk pastè an, paske sa ede fidèl yo gade non sèlman la fidelite dan lasanble, an menm tan tou kretyen yo devni stab anndan legliz lan. E anplis, li geri yo enteryèman pa rapò a nenpòt blesi ke yo te genyen. E yo kapab di sensèman ke yo p ap abandone asanble a paske pastè an pa abandone yo. Si pastè an pa ta genyen kalite sa yo ke pawòl la mande pou genyen an, anndan legliz lan, tout moun ap blese. E se yon seri de blesi non geri. Donk, ap gen abandon de la fwa. Moun yo menm ap santi yo an izolman. Kèlkeswa moun ki santi li pa safe nan yon pozisyon, sa l fè? Li deplase. Si w ta wè anpil moun ap deplase kite asanble w la, poze tèt ou yon kesyon e al chèche konprann sa k ap pase. Anvan w al pi lwen, verifye pou w wè si w gen lè 5 don ki ap evre anndan legliz ou a. Pi gwo bagay ki ka reprezante kòm yon kat wouj pou ou, se lòske w wè gen yon pastè, se sèl li gen lavwa o chapit anndan asanble a, e lòske w wè gen yon pastè tou, li pa janm prezan nan asanble a. E senkyèmman, nou genyen le doktè. Doktè lan, li ansenye laverite. Nan 2 Timote chapitre 2 vèsè 15, pran ti tan pou w li l, paske m pa vle w parese, si w di w se kretyen, fò w ka konnen konstitisyon an. Anndan konstitisyon an, kisa chak lwa di? Kilè w ka fè tèl bagay, kilè w pa ka fè tèl bagay. Wòl yon doktè anndan asanble an, li eksplike Bib la an pwofondè. Ou ka li Som 23 ou pa konprann, ou pa bezwen al kot pastè lan. Ale dirèkteman kote doktè lan. Di dòk, men yon bagay mwen li, m li Som 23 m pa ka konprann, èske ou kapab ede m? L ap fè l paske se don ke Bondye ba li pou w kapab pèfeksyone. E lòt bagay li fè, li korije erè ki fèt sou fason ke legliz la konprann yon seri de tèminoloji, oubyen sou diskisyon ki fèt sou yon seri de mistè kache. Egzakteman, doktè lan li bay pi bon konpreyansyon de kòman pou w konprann e aplike sa w sot li a. Li enpòtan pou legliz la gen yon doktè, paske sa ede w konprann pawòl la trè byen. Li evite w pou w pa tonbe nan sa k rele manipilasyon, epi li pèmèt ke w grandi de manyè solid. Si pa genyen don sa a, ki se yon doktè anndan asanble an, ap gen yon inyorans total, Moun ap viv nan latwonpri, ap gen yon enstabilite anndan asanble. Kounye a, nou pral tonbe nan damou emosyon san ke nou pa menm konn sa k rele ansèyman. Sa a se yon danje total kapital. E se apati de la nou pral kòmanse devni les hypocrites anndan asanble a. Paske tout moun ki gen yon swaf pral eseye konble l pou kont yo, ebyen piske w fè l, ou konble l, men ou mal konble l, ebyen tout sa ki mal rantre anndan w, yo pral mande pou soti deyò. E la ou pral devni yon eleman frajil. Pou tout moun ki fenk aksepte le Senyè Jezi Kris kòm Mèt yo, kòm Sovè yo, kòm Senyè yo, ebyen, 5 don sa a, w ap gen bezwen l pou ou kapab grandi de manyè espirityèl. Yon legliz ekilibre, li dwe manifeste ozye de tout moun. M vle ou konprann ke ou pa dwe yon moun ki nayif lòske ou fin aksepte le Senyè Jezi Kris, paske w ap goumen avèk lespri. Pa bliye nan 2 Korentyen 5, 17, li di si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Donk, la a toujou gen de nati ki an konba. Se nati ansyèn nan avèk nouvèl la. Donk, si ou pa jwenn tout èd sa ke nou sot pale la, w ap abandone. Ou dwe konnen tou, tout sa k espirityèl pa fòseman di yo soti de Dye. Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre les esprits. Yon bagay ka espirityèl, li pa soti nan Bondye. Labib se konstitisyon ke mwen menm avè w genyen, nou dwe toujou retwouve nou ladan l. Ok? E Labib dwe toujou rete fondman nou. Se konstitisyon mwen menm avè w. Paske don yo pap janm ka ranplase la parole de Dieu nan lavi nou. Don yo la pou sipòte nou, pou ede nou, men yo pap janm ka ranplase la parole. M vle w konprann tou, pou w grandi, li depann de ou menm. Don sa yo, yo ede w, men ou menm, ou dwe retwouve w toujou dan lapriyè, ou dwe aprann e ou dwe mache dan lobeyisans. E si toutfwa ou ta vin retwouve w nan yon anviwònman tèt anba, yon anviwònman pwoblèm, akoz de fwa ki anndan w lan, ou santi w pa konfòtab, ebyen la ou bezwen le discernement pou konnen ki meyè desizyon ke w bezwen. Ou wè, se pa tout fwa n ap jwenn don yo pou ede nou avanse. M vle di w ke 5 don yo la pou fòme w, yo la pou pwoteje w, yo la pou gide w, yo la pou fè w grandi tou. San don yo, w ap toujou rete vilnerab, men avèk don yo, w ap definitivman devni yon kretyen ki mature. Ke le Sentespri ba ou bokou plis konpreyansyon de don yo e ke l kapab plase w nan yon anviwònman ke ou menm ou kapab grandi, ou kapab aprann e pou devni mature espirityèlman. Ke Bondye kapab toujou gade w nan verite li. E shalom, ke Bondye beni w.